Bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Videyo ke m pote pou nou jodi a, se videyo kote ke nou kapab al verifye lè de vizyonaj ke nou genyen sou YouTube yo, ok? Kèlkelanswa sou telefòn, sou laptop, nou ap kapab fè l. Il suffit ke nou genyen Google Chrome. Si nou pa t genyen l, telechaje l, ok? Ebyen, n ap chache Google Chrome, ok? Men Google Chrome pa anba la. Ok, men Google Chrome. Mwen klike sou Google Chrome. Ok, n ap tann li ouvri. Ok. Ok, Google Chrome ouvri. E Google Chrome ouvri, ok. Nou pral chache sou bò dwat la ankò, sou bò dwat la. E sa se tout, e sa se aplikasyon ke m gen sou li, ok. E pa sa ke n ap chache, ok. Nou prale sou bò dwat la la, pa anlè. Nou prale sou bò dwat la, pa anlè. Nou kapab swiv ti flèch la, e l ap kapab gide nou, n ap wè ti gid la, ok. Ok, nou pral anlè. Nou pral chache yon ti ikon ki genyen 9 ti pwen ki bò kot foto nou an. Li gen 9 ti pwen, n ap klike sou li, sou aplikasyon sa. Ok. Lè nou klike sou aplikasyon sa, li pral ban nou, ok, talè, ok, li ban nou entèfas sa konsa. Ok, kòm se sou YouTube nou prale, nou pral pran YouTube. Nou pran YouTube, ok, nou klike sou YouTube. Ok, nou klike sou YouTube, ok. Kounya, mezanmi, YouTube ouvè. Ok, sa se tout abòne, moun m abòne, videyo ke m itilize, se yo menm ki la, ok. Men nou pral gade sou bò dwat la ankò, pa anlè, n ap wè kote gen ti ikon nan, kote gen ti pwofil nou an. N ap wè, n ap pran dezyèm nan, sa k pa anba, n ap klike sou li, ok, nou wè li. N ap klike sou li, ok. Kounye a nou pral chache YouTube Studio. YouTube Studio n ap jwenn li an twazyèm pozisyon, ok. Nou klike sou YouTube Studio, ok. Lè nou fin klike sou YouTube Studio, l ap ban nou sifas la konsa, ok. Li ban nou l konsa, nou pral gade sou bò goch. Sou bò goch, n ap wè gen plizyè ti aplikasyon, ok. N ap wè plizyè, ok. Men yon premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, senkyèm, sizyèm, setyèm. N ap klike sou setyèm nan ki gen ti sin dola sou li. Ebyen, se la ke nou te bezwen rive. Nòmalman, n ap wè tout, n ap wè tout nonb de abòne ke nou genyen, n ap wè nonb de lè ke nou genyen pou YouTube, ke nou fè ak YouTube, ok? Men ni, n ap wè ti pati an ble a la, ok, ki fè yon demi sèk la, se nonb de lè ke m genyen, men nonb abòne yo la, ok, nonb de lè yo, men yo li an ble. Ebyen, mezanmi, se la ke m rive a videyo a. M ap di nou mèsi. N ap kapab abòne a chanèl la, si nou pa t kapab ko fè sa, e pou nou kapab jwenn tout ti videyo ke m lage. Mèsi bokou.